Sa fè m plezi dèske w pral gade videyo sa. Meyè fason pou w ankouraje m, se abòne, pataje, like, kòmante. Alo? Tankou nou menm, kòman n jere telefòn nou konsa? Se ki? Timoun nou nan lari, y ap plede rele nou, yo pa ka jwenn nou. A men wè wi. Ya, m gen 2 timoun avè m la. Sa l ye? W ap bezwen 100 000 dola pou pran 2 a. Ou wè kòman w ap fè stipid la? Misye, misye se bòs la, sa k gen? Kòman? Misye poze, n ap fè misyon. Ah, ok, ok, ok. On sèl ki pou ou. W ap bezwen 50 000 dola. Sa k pou li anndan, sa k pou li anndan bòs la? Ah, ok. Bon, sa e bagay ki gade w. Si w ap chache paran lòt paran, sa e pwoblèm pa w. Depi m pa jwenn paran, m ap tire nou. Fize l tou. Baz, mwen menm nou pa nan leve bagay pou moun. Depi paran sa. Ah bon? Ebyen dakò m pral fè tchèk kòb la. M ap rele nou aprè. Dakò? 50 000 sa pa vini avè m. Ah men ok, m pa vle lapolis non. Lapolis? Wè. Fize a tou moun depi anlè. Depi w vin lapolis. Tou fize l depi anlè. Enben ok. Pe bouch ou, pe bouch ou, pe bouch ou! Pe bouch ou! W ap plede fè yon stipid, plede fè grimas, fè teyat. Ok. Ok, talè, apre m ap rele nou. Non, ou pap ka rele m non, mwen k ap rele w. Ok. Ebyen tout bagay nan men m, m pa rete. Dakò? Ok, mesi bòs la. Pa gen danje non bòs la. Dakò. Hey, fèmen bouch ou nan. Bòs la machin bòs la. Pase non. M ba di w bòs la, mesi bòs la. Fè teyat tande. E bòs la pat la m te gentan rache zouzou misye a la. Sista? Yo, mafya, de chwa li ye. 24 èdtan pase rasta. Lè 22 manzè m ap krak, m ap plimen manzè, m plimen rasta, rasta, m fize. Sista? Rantre non cheri. Sa w fè la? Ou konnen m kouche. Ou wè sa, jenòm nan ap pale? Pa fòseman jenòm pou m ap pale sista ou konnen. Oh, jan m wè kè w kontan. M renmen telefòn. M ap jwe nan telefòn nan. Tèt chaje sista. Mwen w pa janm mennen jenòm nan la bò kote m nan sista. L ap vini wi. Mezanmi dat ou di l ap vini. Bon m di w l ap vini. Enben. Ou konnen mwen k pi gran depi w pa mennen m ap di manman m sa wi. Non sista ou pa bezwen nan bagay manman depi m di w. Enben ok enben m ap tann. Dakò cheri. Enben m kite w wi. Kote w pral la? Non la m ap nan salon an m ap fè yon bagay. Ah ok. Dakò cheri. Dakò. Ok. bay. Sista m pa vle fè manje ban mwen, m ap bay. Enben, e mache w ap mache. Bon, pandan w ap di mache m ap mache a la, mwen e vre, lè w wè m soti, m antre byen ta, men. Yon bagay ki fè m antre byen ta, wi, sis. Sa k te pase la? Lè m te vin la, m tou fatige, men. Zòn sa tèlman pa bon. Fredly, yon bon zanmi pa yon jwèt non men. Kote w te ye la? Ah monchè men, ou konnen men. Ou konnen yon bon zanmi pa yon jwèt men. Kote w t al fè la? Sekrè yon moun e Kote w t ale bon zanmi ou ka kenbe. Dat m pa wè w, kote w t ale? Legliz la menm, depi lè m rankontre ti dam nan men, èske w konnen? Menm vèsè yo papa, e kòmsi m pa konn li menm. Pa di m. Lè m ap li yo kounya e manmote m ap manmote patnè m. Ou lage legliz la nèt wi. Levanjil la kòmanse ekate m patnè m. Enben ok. Menm vwa m kòmanse chanje papa. Ou vin lage m tou. E rabòday sèlman m ka chante frè. Moun ki pa renmen mache al bon anpil e m ap konseye w pou w toujou ret la fò w pa mache non men. Ebyen lè m pale w pa janm tande. Pase m toujou di w pa sot nan lari a. E nan lari a w rete. Non mwen fò m soti ou konnen lari a e mwen li e mwen ti mennaj mwen m pral wè tou m pa ka pa soti ke m pa soti a. Si m pa soti a kote kote m gad. Ah sista mwen fò m soti e ou menm ret lakay la bon pou ou anpil. Ah ah bon anben lè ou pran w deyò a tou pa rele m. Ah ou vin lage m tou men. Non mwen ti fanm nan papa. Non men ou pa dwe lage m men. Ou konnen fòk ou vin nan baz la men. Shit man. Ah men. E ti fanm nan kap rele m la m te bal nimewo m men. Kèt men. Shit. Yo an palan de sa men. E avan yè m te di sa men. E blag m te bay men kounya bagay yo menn yo kòmanse ap fè san wi menn. Ah men ti dam nan ret la ap rele m menn bagay menn. E an kodenn nou ye vre menn fò n ta gon baz wi apa. Chak jou nou pa ka yon. Ti mwen gen pil bagay m ap regle man. Ebyen sa w ap mache chache nan lari a? Non fò m mache mwen ou konn deyò a e mwen li fò m mache chache tout bagay sa. Deyò a e pou ou? Ebyen lè yo pran w tou pa rele m sèlman. Oh si m pa rele w bon Kiyès li pral pot nouvèl la ale? Mwen menm pa rele m. M ap bay nimewo telefòn manman w pou yo rele manman w. Ah mwen. Ou menm ki pou pa soti. Wi ok frè m. Fò w pa soti sista. Ret chita lakay w pase nan pou byen di w nan zòn nan la gon klan bandi men. Aba m la men, aba m la. Chak jou nou pa ka yon kote men. Nou pral chache nèg oubyen ki? Yo patnè m, nèg sa yo menn k ap toumante nou an menn. Se kenbe pou yo ta kenbe nèg yo menn. Pase nèg yo fè nou viv a strès menn. Nou pat konn abitye viv konsa menn. Ebyen nan lage kèlke sèlve sa non sa wè. E sak fè avan yo wè m te antre ta menn. Gon bagay map regle la tou. Gon klan bandi ki nan zòn sa la. E pwoblèm yap bay. Ebyen bon ou gentan konnen e pwoblèm yap bay yo tou e nan lari yo rete. Non mwen menm yo paka fèm anyen kounya m gentan konn yo. Legliz la? Legliz la. Ah m te konn al legliz la depi lè m wè ti dam nan menn legliz la kòmanse ekate m. Ou pa pral ankò? Yo di w depi w tante w ka peche men m prèske peche paske ti dam nan anba l, anlè l. Ok. Èske w konprann? M pap di w anyen. Ebyen bon m di w m pap rete, m pap ka rete non ou wè ti dam nan rele m menm de fwa la menm fò m al fò m al konn sa manzè genyen. Ebyen lage pye w non. Li mèt on premye, m poko bo non men li mèt on premye ti bo l ta ban mwen. Oubyen lage l nan men m tou. Li ta lage m nan, li ta lage m nan pòt paradi men depi fanm nan fè on ti bo pou ou e nan pòt paradi l mete w, depi w wè l ba w bagay la ou kòmanse klik e kòmsi w santi menn kounye a w antre, w antre anndan kanaran w ap manifeste patnè. A men se nè. Si w di sa. Lage pye w. A men m lage papa. Yeah, n ap ale. A men ok kolòn. A men ok bro. Shit man. Mèt pou kò m la. M raz man. Pa sa m ta fè non. Konn kote yo baze e map met kontwòl sou yo tou. Anben ok, l ta bon. Si w fè konsa. M gentan konnen wi. Anben ok. Map jere tout bagay ou pa bezwen pè. Ou menm chita lakay ou, pa soti, paske zòn nan pa bon. Si wap soti tou, ou pral nan makèt la, soti nan yon lè, fè pridans. Anben ok frè mwen. Pou anyen mal pa rive w paske nèg sa yo isit la yo bay anpil pwoblèm wi. Anben ok frè m. Mwen menm fè pridan wi. Ou menm fò w fè pridan tou. Oh mwen menm m di w sa deja, mwen menm m pridan, m ap veye tout kote. Bon sa kòm se dat sa, sa kòm se dat sa menm. Misye nik al chanje rad sou li men li pa janm tounen epi mwen m bezwen al chanje rad. E mwen menm men chanje li pa met rad sa yo sou mwen bòs la menm. An m rele misye men. Rele misye la men bòs la menm m sou bet la m kwè sou bet la. Non non non. Ah pa monchè. Non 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 non. Non pa fè sa. Ki non bòs la? Ebyen. Oh nou pale a moun yo jodi a pou. Sa m pa regle mwen menm. Epi tout sa men m tou kraze manzè menn. Yo! Mwen dakò avè nou papa. Kote w ye la menm? M ap gade pa vrè men bann nan sou mwen. Dat w ale la menn ou tou pre a men vin non menn n ap tann ou menn. Nou bezwen al chanje rad nou tou monchè, ou konn nou pa ka kite moun yo la pou kont nou. Yeah, pa sèl ou k konn benyen non frè. Epi, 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 ok. Yeah. Fòk bouch ou la. Fòk la. Ok. Misye di l ap vini. Misye, misye. Monchè, ou konn sa k fè m kenbe w la? M jis kenbe w kòm yon akonpayman paske kòb pral tonbe, m pa ka ret pou kò m. Èske w konprann? M pa ka ret pou kò m. Fòk mwen gen yon moun bò kote m. E m pase zye m la pami nèg yo, mwen jwenn se ou menm m ka eseye fè konfyans pou w avè m. Mwen wè konfyans sa, konfyans tèt chaje paske se ou k ap konnen kisa m regle e kisa m pa regle. Kounye a m ale avè w sou trètman. Trèt mitrayèt. Ou wè li? Ou trèt mwen. Nou ka chanje rad sou nou men. Pase nou frè. Pase nou. Ok la frè. Poze. Oh, bòs la. Bòs la. Cheri papa. Bòs la. Ou kite n ap swe la e ou al benyen ou pa Non bòs la, m t al regle yon aktivite, m te tou pase lakay la, m t al chanje rad. Ki aktivite li la bòs? Bon, ou di m sou kou. Non, m t al jere yon bagay la. Bon, e frè m ou ye, sa k ap tonbe w ap konnen. Sa k genyen menm? Ou pa chanje deyò, sa k pase? Non, nou pa bon, gen bagay nan men nou, m pral Non, monchè, oh, ebyen, m pa fonksyone menn. Yo, avan sa m fè yon kou ba. Tann sa menn, li pa dlo poko janm vin la. Li voye m vin tann li la. Li pa janm vini menn. Sa l ap regle konsa? M rele l, m di l m deplase. Sa l ap regle konsa? E m bezwen yon kout bòs la mwen menm. Sa k gen la? Gen la ti. Pa fòt mwen non men li fè m rive an reta men non ti kontrarye m ye lòt bò a la. Ak pase m pale bon men. Ah m la men, bòs la pa vle m al kote timoun yo ye a non men. Ah ou pa t ale kote timoun yo te ye a? Li pa vle m ale non men. Ah ou poko konn okenn enfòmasyon la menm menm. Ou wè m pase kote w la aprè sa m al kot bòs la. Kèt. Bagay yo rèd anpil la. Bagay yo vrèman. M pa wè sa m ka di ankò bagay sa yo. Sa kite rèd dèyè menn. Enben la lokal la la e ou t pou ban mwen men kot timoun yo ye a menn e ou t pou ban mwen aprè sa m konn sa m ap fè. M pa konnen m pral kote l nan la. Yo! Bòs la. N ap kite w la pou kont ou nou pral Nou pral òganize nou menm, nou pral chanje rad sou nou. Mwen a misye a. Nou ka jere sa. Mwen a misye ap tou pase kot bòs la. Baz! Ou genlè bliye kiyès m ye. Hey! Pa kraze mwen kòmsi sa m pa la menm. M ap pale avè w. Pale non bòs, pale M pa vle erè non. Erè, m ap janm bay erè bòs la. Depi avan m wè ou menm a misye sou yon sèl bagay nou kanpe ou e kraze sa kraze sa. Sak gen bòs la? Mwen e bagay kòb mwen map jere m pa jere bagay fanm la. Tout tout ladann bòs la tout ladann. Wi ok frèm jere bagay ou. Epi se menm ki pa mennen m al gade yo tou m toujou ap mete kou dèy. Fò w toujou ret pre bòs la menn. Map fè sa menn. Fò w toujou ret pre pou konn tout sa kap pase de li menm a timoun yo e kijan sa ap fèt si yo gentan lage timoun yo oubyen si yo poko lage yo fò w konn tout bagay. Map fè sa wi, m pral kote l la la m fè sa wi. Ale papa. Ale ale bòs. Bon, yap manman wap fè tenten wap fè grimas. Mwen ale menn. Map vini mèsi. M pa konn bòs la lè m tounen. M joure pou li. Bonjou. Sa gen wap plede bagay, wap plede boukonnen, boukonnen nan kisa? Nan granmoun nan? Ap plede fonksyone, plede vire avèk pil bagay nan men nou, paran nou gen bagay, gen sesi. Kèt menn bagay yo rèd menn bagay yo rèd timoun yo nan men yo kwè paran timoun yo ap tann yo la menn epi paran timoun yo ap fè tèt cho la. Timoun yo nan men lontan menn. Non men ale non, nou mèt ale. Wi m ale wi, m pral kote l. Sa k tonbe m ap fè w konnen. Sa k tonbe w ap fè m konnen. Wi ok, n ap pale nan telefòn. Pa deranje m. Wi ok, m ale wi. Ya. Bagay yo rèd wi menn. Shit. Mwen pa ka ret la pou lòt bagay m pral regle la menn. M lage pye m tou la. Cheri. Sa k gen la madanm? Byen cheri, e ou menm papi? Anfòm. Kijan bagay yo ye menm? Byen bon kanmenm la. N ap goumen. Kijan w pase semèn ou? Tout bagay anfòm. E ou menm? M la ou konn bagay yo. Bon, m di w non, sa k regle menm pou bagay dimanch lan ou te di m ou te sòti. Ki aktivite yo ye la menm? Bon, machè, gen bèl espwa. Bèl espwa. Kòb pral tonbe. Nou pral fonksyone. M bezwen kòb mwen menm non, baz la, m bezwen kòb pou m bezwen kòb, poze w cheri. Pou m met frè sou mwen menm. Yeah, pa gen pwoblèm. Donk ou pa bezwen pè. Tout bagay prèske oke la. Tout bagay prèske oke? Wè, m gentan ale, m rele moun yo. M fè tout sa m te gen pou m fè. Sa vle di se repons lòt ti bwa la m ap tann la. Ou konprann? Non men trankil. Poze w. Tande? Bòs la ap montre w kiyès ki ye. M ap tann. Ya, san pwoblèm. Alo, alo, alo. Voilà. Chita, Freddy. Ap gen la, bòs. What's up? Yeah, bòs sa, epi paran timoun yo, misye ban m yon ti reta, l di fò m pran yon ti tan pou li, bagay sa yo, mwen m pa renmen tan, epi nou pa gen otèl tou, depi misye pa vin dèyè timoun yo, m pa konnen, n ap flèt nan dan yo. Fò w ba moun yo presyon tou paske nou pa ka chak jou ap tann pran randevou, pran randevou, pran randevou. Nou gen bagay pou n regle, fò n brase, fò n fonksyone, gen bagay pou m regle, ou wè sa m di w lan. Donk. Apa misye ap pale nan pawòl la tou bòs sa, sa vle di misye ap jwenn nan kòb sa tou? Misye pa t nan kou a non. Ah men, n ap gentan wè sa paske ou konnen yon bòs ki yon bòs nan tout sa l ap fè. Bòs la menm, m ta vle di sa tou paske lè di l la misye la bòs la lè. N ap òganize nou, ok. Donk, alò, kite mwen avèk misye fin pale. Ou te anvi di yon pawòl? N ap pale aprè. Wi, donk sa vle di ke ou menm fè tout sa k depann de ou? Wè, fò m gen kòb la. Ok, ki jou yo mete, ki jou, kilè, kilè? Bon, m te pale a misye, misye di m l ap rive sou mwen, li kòb la, m pa konprann pawòl misye ap ban mwen yo. Mwen m konn misye gen kòb. L ap di m o li gen anpe kòb, li manke anpe. Fò l al chache l. N ap pran konplè. Anben sa m di, fò misye ban m tout kòb mwen. Kòb la vini. Nou pa mande misye kòb la vini kach nou ya lè moun ap mande mentnan. Nou pa mande n ap mande. Nou pa bay eskont. Gen medam yo la k ap soufri, fò m jere yo. Èske w konprann? Donk sa vle di nou pa ka jwe. Epi bòs la. Donk ou menm, mete may, mete may, ou wè m di w lan. Bòs la, bòs la, bòs la, mwen pa vle di w bòs la, m pa vle di w fache bòs la. Sa vle di? Bòs la, èske w konnen lè di sa bòs la, kòmsi se yon bon lè di li ye bòs la? Sa se moun pa m wi. Non, m pa di sa, mwen jis m di sa. Kòman w pale konsa? Fò w pa pale nenpòt kòman de madanm mwen non. Bòs la, e pa sa w fè, w fin nan grès li pou di l se yon bon moun. Non, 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 mesye, pa rantre jiske la. Bon mwen finalman, jan m wè bagay yo la, bon ou konnen. Ou konprann? Donk finalman di mwen kisa w ap fè paske an nou demele nou pou nou debloke kò yo, pou nou ka fonksyone. Paske m pa ka, nou pa ka pran bagay alalejè, ou wè sa m di w lan? Alèz. Ou bon bagay w nèg non bòs la, m jis di w sa, m pap jwenn kòb, sa w di la la. Ou mèt poze w menm monchè. Ou mèt poze w, n ap gentan diskite. Hein, sa k pase? Non, nou pap fè bri sou sa mesye. Mwen menm avèk ou n ap pale. Mwen menm avè w, mwen avè w nou gen bagay, nou gen pèsonèl, nou gen bagay pèsonèl. M ka tire misye. Non, pa kouri tire l konsa monchè. M pa wè depi avè non wi. Ah, m la, m poze, m la, sèlman pale, sèlman pale nan telefòn nou pa wè. M konnen pòt la yon ti jan long. Ah, nou Ah, ou konnen, difikilte. Nou la, nou poze, nou ba yo. Kòman sista a ye? Li anfòm men m ap mennen w al wè li. Li bezwen al lakay ou tou. Ou konnen ou te ou te di pou m al lakay ou al wè sister w. Mwen m ta renmen konnen paw la tou paske ou te di m sa anvan. Fò m ale, fò m al wè l. Ebyen fò n fè sa. N ap fè sa, m pa konnen. E planifye pou n al planifye pou m al lakay ou apre sa la pou n al lakay pou n al wè. M al fè w wè sa w renmen epi fò m wè pa m nan anvan. Wi. Se pa konsa, nou pa ka fonksyone an ekip epi pou n ap krize antre nou ankò. Pa bon. Dakò? Antouka misye ap jwenn kòb men e pa nan kòb y ap ban mwen pou m peye a. Men gen dil tou misye t ale avè. Ou konnen byen gen dil kote w t ale. Si m te pran pa l. Non mesye nou pa fè diskisyon non pale. Nou pa fè diskisyon non. Depi m mande nou pou nou kalme yon bagay se kalme l. Donk tout dènyè desizyon se nan men m li ye. Dakò? Ok. Men lò m ale yo rele m m ale avè yo. Difikilte bagay timoun yo m te di w la. Lè m rive dam nan ap esplike m men li pa t la. Bon bagay sa yo men sa fè. M pa t konn kou a, tout bagay sa yo. Sa t bay pwoblèm men jis kounye men, chak m kwaze avè l li di m yo poko janm lage timoun yo toujou. Sa di menm jiskaprezan. Jiskaprezan timoun yo nan men nèg yo men. Planifye n ap planifye kijan pou n fè sa. Bagay sa yo pa piti. Se nan lapolis pou n ale menm, m pa konnen kijan n ap fè bagay sa yo pa piti men sa fè apre kote m pran vini men, apre m ap baw di. Bon sa, mwen m gentan fè yon lè la, m prale. Ya. Mwen pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, lè w rive rele m. Nou fè ti pale nou, konprann sa m di w la? Epi, Non, pa gen anyen, pa gen anyen. Didi, jere bagay yo cheri. Pa gen pwoblèm. M ap jere frè. Bon, sa mache nou wè sa. M pa pran chanm nan non. Misye gen yon sou fanm nan, paske misye gen de fanm nan, li pa nan bagay yo cheri. Mwen bagay yo papi. Pa gen pwoblèm. Ya. Fò w fè pridans lè w pral nan makèt, ou pral achte. M toujou fè sa, ou konn. Vye nèg sa yo nan lari a la, sa sèlman y ap regle. Sa sèlman y ap regle. Apre sa, a ou konnen. M ap pran sa avè w sèlman konn bagay yo. Oh, lò gen ti madanm ou fò w pran sa avèk ou. Se sa, mwen menm tou m pran sa avè m. Ou konnen, depi m wè w kè m toujou kontan. M mèt te gen pwoblèm depi m kwaze avè w, e kè kontan li nèt. Trè enpòtan. Lò gen ti madanm ou, lòt semèn nan e maryaj li pral ye, fò toujou gen kè kontan nan kay la. Wi. Ay, tèt chaje. Mwen menm m ta tann vin la menm. Nou pap tèlman, wi nou prale, nou pap tèlman rete. Ann al monchè. Ay, n ap fè yon ti mache, apre sa pou n antre lakay nou, moun konn bagay yo, nou pa ka twò rete. Dakò. Byen bebe, m prale wi la cheri. Ou prale wi boo? Wi bebe. Ebyen pa gen pwoblèm non. E n ap pale. Jan nou pale an. Jan m di la w pa bezwen pè, tout bagay anfòm. A di mwen kè m poze mwen menm. Èske w wè sa m di la? Donk san mouvman sa k ap fèt yo. Gen lòt mwayen, ou konprann sa m di la? Men m pa vle al sou kanè m kòmsi ke se pou gwo gwo bagay n ap regle. Bagay pou fonksyone, n ap ba yo chemen konsa. Bon sa ou konnen, se mwen avè w ki la kounye a. M ka mennen yon zanmi tou, sa w panse? Kounye a, w jere m tou, paske w konprann. Pa gen pwoblèm, n ap wè sa. M ap pale avè l, tande. M ale papi. Dakò, kokoy. Dakò. Pòte w byen, wi. Ou menm tou, pa. Lè w rive, w a rele m, tande. Dakò. Dakò. Al ouvè pou mwen. Gad sou li la. Sa w al fè la? Oh.